Pati pa m, kòman sa ye, bro? Ah, nou la, nou poze, sa ka fèt. Ay, di m byen di w la, yo, m ta renmen poze w yon ti kesyon la, m pa konn si w prè pou reponn. Nou an mezi sa, men ki se. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Èske w ka di m nan ki ane Desalin te mouri? Pèp ayisyen nou pral kriye. 1807. 1807. W ap bay tèt ou manti. Wi! Koze k gen isi? Ok. Si w fèt Sendomeng, w ap viv ann Ayiti, ki nasyonalite w? Ayisyen. Dominiken. Dominiken. Si pa egzanp, ou gen yon fanm, yon zanmi w bon zanmi anpil pran l, ki reyaksyon, kisa w ap fè? M ap bay sa vag paske se zanmi m. Si l trayi m konsa, So, si dam nan pa konn si te zanmi m dja, si m pa konnen, si m konnen, m ap oblije bay vag paske m p ap ka rete gade, m p ap ka fè l mal tou. E se madanm mwen, se zanmi m, m p ap ka fè okenn mal. Se fi a deja fè erè l fè, epi m ap tou fè l peye sa l fè a. M p ap gen lòt reyaksyon m ap fè, m ap bay vag. Ebyen ok, ok, pa gen pwoblèm. Yo, an reyalite, èske w ka rele tèt ou tòg pou sa w fè a? Ya, men, pa fin sa, men a 60 pousan, se sa. An 60 pousan, ou rele tòg, pa gen pwoblèm. Ok, gen kesyon pou ou toujou, wi. Ou konn tape, pa vre? Pa twò fò. Pèp ayisyen nou pral kriye. 3 fwa 8? 3 fwa 8, 3 fwa 8, 24. 3 fwa 8, 24. E a vre? 3 fwa, 3 fwa 8, 32. 3 fwa 8, 32. 3 fwa 8, 32. E kraze m, dyòl li k ap tye l. Sa w di m la a? Dyòl li. Ayiti ou Sendomeng, kiyès ou pi pito? Bon, jan peyi m ye la, yo chak 50 pousan pito m Ayiti, 50 pousan pito m la. Gad yon pawòl mesye. Yo vin menm jan nan moman. Yo vin menm jan nan moman la, ok, pa gen pwoblèm, so, ou cool ak sa w di a, wi, ou cool. Ok, pa gen pwoblèm non. Men, ban m di w yon ti bagay, ti kesyon sa m ta renmen poze tout gason yo. Èske w se yon nèg kòmsi ki, a di m pè di w li, èske m ka di w li? Ou pa bezwen, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. So, èske tankou se yon nèg ki fè zonyon pou madanm ou deja? Non, m poko fè l. Ou poko fè l? Men ou pa ta renmen fè l? Bon, sa ka depann de ki jan de moun, paske lè m damou m konn fè yon seri de bagay, men m pa konnen èske m pral fè sa, men m poko konnen. Sa pral depann de moun nan, de jan l trete m, de jan m trete l, de jan m santi kè m ap transfòme pou li. Kidonk, lè w damou frajil? Ah, m pa jwe. Alèz, alèz. Epi ok atis pa m pa gen pwoblèm yo, s on gwo felisitasyon menn dèske m te kanpe la ansanm avè w nan show a. Big up, alèz. Pa gen pwoblèm wi san. Alèz.